To the bad nigga. Savage. Pale m de kòb, man. Pale m de fanm, man. Pale m de swag, pale m de mizik, yo pale m de buzz, man. Yo pa pale m de fake, man. Real nigga shit, man. Fuck you sou hate, man. Mwen avè w pa menm shit, man. C'est parti pour une nouvelle vidéo réaction. An brèf, jodi a nou pral reyaji sou diferan aktyalite ki pase pandan semèn ki sot pase an la. E m ap mande nou yon gwo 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 eskiz paske semèn pase an nou pa t vrèman la, nou te gen yon seyans studio la, anndan studio m nan. Kòm ou ka wè ke m kenbe mikwo a nan men m paske manbràn studio m nan, m itilize l pou yon mikwo kote ke te gen moun ki t ap chante sou li. Bon, kòm ou wè se syèj, chèz dèyè do m nan la. E se nou gen yon pwojè k ap vini la, yon pwojè k ap vini an fòs, an fòs, yon pwojè. Donk, m ap depi pwojè a prè, m ap prezante nou li. E osi, pa bliye osi, ou menm beatmaker yo, ou genyen de pak Ishmael ki nan lyen nan bio a. Donk, ou vle sonnen tankou Nickenson Prud'homme, ou vle sonnen tankou yon pakèt bann piyanis la nan moman an la k ap fè de choz serye. Donk, vwala. Donk, ou kapab sonnen menm jan avèk moun sa yo. Donk, jodi an la, nou pral reyaji sou 2 albòm ki soti yo, Gabel e Harmonik. M di bon, m di bon, ban m pran le tan pou m tan, pou m retande albòm yo. M tande albòm Gabel lan 2 fwa, m tande albòm Harmonik lan 2 fwa. Weekend nan la, se mete l an repetisyon. Donk, pou m kapab vini di sa ke m panse. Donk, nou pral tande kèk ti ekstrè nan albòm yo. E n ap pran 2, 3 mizik nan albòm yo. Epi n ap fè yon ti ekstrè. Epi se si ke ou menm ou deja tande albòm nan, ou gen preferans ou deja. Donk, aprè, m ap bay avi pa m sou li. Mwen, m itilize Spotify pou m tande albòm yo. Petèt ou menm pa konnen, petèt se iTunes ou autre, je sais pas. Men, wè, nou gentan konnen Poko Pare an, ki se Rutshelle, wè, Poko Pare an, nou gentan gen l deja, nou konnen l deja, Beni, vwala, pa deploge m, pa deploge m, li konn gouye Oswald. Pa kont, li konn gouye a, se youn nan mizik ke m renmen, ann al tande l. Li gen, sa m renmen nan mizik sa, se ke li kòmanse avèk yon stil R&B ki vrèman antrenan, antrenan. Donk, vwala, m renmen ti kote sa. E osi, vwala, atis ki sou li yo tou, yo, estil nèg yo, franchman, chwa de mizik sa, chwa pou chwazi atis nan mizik, atis sa yo nan mizik sa, li vrèman byen, yo fè chwa a byen. E m kwè ke Gabel, li, yo, nan chwa ke yo pran pou yo chwazi tèl atis ki va chante sa, m panse ke yo fè de bon chwa pa rapò a mizik yo. Mentnan, sa pa, aprè gen, chak moun gen gou yo, chak moun gen gou yo, men mizik sa patikilyèman, m vrèman, vrèman, vrèman renmen. Mwen pa konn si li konn lave. Mwen pa konn si l konn karese. Men si se pou gouye. Pa kont, presizyon, presizyon. Ou wè, solo sa w pral tande a la, solo sa, w ap jwenn li nan pak, nan pak la, nan pak Ishmael la. Donk, Ish Sample, ki se Konpa to the World, se yon ish, se yon sample, se yon sample ki la pou beatmaker yo, ki renmen sonnen, ki renmen, ki ap itilize lòt son etranje. Donk, son sa, li, yo modifye, se de son ki vrèman modifye, ki vrèman gen koulè konpa ayisyen. Donk, ou menm ki beatmaker petèt w ap tande la, ou menm osi k ap gade videyo a ki konn yon beatmaker, pa ezite pataje lyen sa ansanm avèk li pou l ale, pou l al gade. E gen tout son sa yo ladann ki sonnen byen, ou ka sonnen byen ladann. E osi gen de son gita live. Pa egzanp, si w gen gita ou pa gen pedal epi ou vle sonnen live, ou ka itilize son sa yo nan pak la. Pa ezite, pa ezite, paske m itilize pak la, e sitou pak sa, m itilize l nan pwojè mizikal ke m, e ladann m itilize l. Jan w pral wè m pral sonnen, pwojè sa pral sonnen an la, se Ish Sample. ki voye m kle. Alò, si w bezwen alamòd, ou bezwen sonnen tankou nèg sa yo, pa gen lechwa, man. Yo, poukisa w ap tann? Al pran pa w la. Rudy Delpé. Men si se pou gouye, lè w wè l debake. Vwala, se Li konn gouye, m vrèman renmen mizik sa. M pa konnen, men m vrèman renmen mizik la, mizik sa. M te di ke n ap tande de twa, n al tande, pa kont, pa Kanis la, m te kòmanse tande l, men m pa t fin tande li. N al tande IBD a. Vwala. Wè son intro an wè la, w ap jwenn son sa nan pak Ish the Producer. Ish Sample nan pak la w ap jwenn li. Donk, ale telechaje pak la. M mete lyen an nan bio a, w ap jwenn lyen an, ale ladann epi ou pran pak ou vle a. Ou ka chwazi pak ou vle a. Donk, ou gen chwa. Vwala. Ale, vas-y. N'hésitez pas. E anplis, li pa chè, li pa chè pou yon pak ki chaje son. Li pa chè ditou. Vwala. Donk, e ou menm osi ki vle ke, pa egzanp, ou se yon mizisyen, ou vle sonnen ou menm, ou vle sonnen, gen pwòp son pa w, wè, pa gen pwoblèm, ou ka toujou kontakte nou, lese yon mesaj pou nou, mete nan kòmantè a, epi vwala, m ap mete w an kontak avèk moun nan, epi n ap fè yon deal, epi li kreye yon son pwòp a ou menm, epi vwala. Aprè ou ka gen son, gen yon pakèt bann son nan pak la ki, e sa k pi enteresan, se ke lè w achte l, ou ka menm modifye, ou ka menm ajoute. Li ba w posiblite pou modifye son yo. Oh, se yon bagay ekstraòdinè. Franchman, pak sa, se la revolisyon. E m konnen gen anpil nan nou, nou pral eseye kopye. Sa se orijinal. Poko gen lòt moun ki fè l. Apa Nicky. Gen bèl melodi nan sa. Wè, nou, bon, nou t ap tande Gabèl la, m pa ka pase tout ban nou paske yo pwoteje, donk fò nou respekte sa. Ann ale pou Maturité, Harmonik, Maturité, kote album Maturité a? M pa t mete l nan, wè, vwala, se sa. M pa t mete l nan playlist mwen, donk dikou fò m al chache l. Pa kont, Kanpe Goumen an, m renmen l. E Queen, wè, tout, franchman, wi, se, m ap evite, ban m evite, bon, ban m evite, bagay, paske nou gentan gade l deja, men sa k pi enpòtan, se avi ke m genyen sou sijè sa. Wè, bon, ban m dekonekte m deja, de tout fason, m pa bezwen l. Vwala. Donk, avi pa m sou 2 albòm yo. Se 2 albòm ki vrèman, vrèman bèl o nivo de pwodiksyon e o nivo de aranjman, o nivo de chwa mizikal e de atis yo. Gabèl li rete Gabèl. Depi w wè l ap sonnen, ou pa ka pa wè se Gabèl. Nèg yo gentan gen yon idantite deja. Se sa ki enpòtan. Se sa ke mwen konstate pa rapò a albòm sa. Se ke nèg yo, yo fè cho, yo gentan montre w idantite yo la. Yo gentan montre w idantite yo. E lòt bagay ke m remake osi, se ke Gabèl bay Flev posibilite pou li meneur de jeu. Paske sa fè bokou, bokou, sa fè nan albòm nèg yo soti deja, se pa t Flev ki te vrèman meneur de jeu a, meneur de jeu a. Sètadi nan yon ekip foutbòl, se pa t Flev ki te vrèman 10 la, ki t ap distribiye, ki te metwonòm, oubyen n ta va di ki te atakan pwent lan. Sètadi pou se atis moman an. E la, yo oblije fè chwa Flev la, paske nèg la gen yon odyans anraje avèk Doctor Love, e ki vrèman pozitif osi o nivo de sa l ap fè a, o nivo de relasyon e tou, machin. Donk, m panse ke pou yo ta inyore odyans sa ke Flev li menm li genyen an, se vrèman bèt. E nèg yo entèlijan, yo ale nan sans sa. Nan mizik lan, nan albòm sa, Flev li chante majorite mizik ki ladan l. E se vrèman enteresan lè w ap tande albòm la. Men, gon men. E m twouve ke albòm sa li pi reyisi. Èske m ka di li pi reyisi? Wè. Lèse m di li pi reyisi pa rapò a albòm ke nèg yo soti deja. Ou wè gen yon sèten risk ke nèg yo, te m di, non, m pa pral di risk. Mo risk lan se un peu trop fort. Men ou santi gon sèten anpwent ke nèg yo ap mete nan biznis lan ki vrèman enpòtan nan albòm nan. Nèg yo, yo leve nivo a osi, e ou santi gen anpil melodi nan, ce qui était toujours le cas de Gabel, sitou lè Flav ap chante mizik yo. Gen anpil melodi dèyè Flav, se yon atis ki vrèman mélodieux. Donk, ou pa ka mete Flav nan yon mizik pou l pa vrèman gen melodi ladan l. Donk, ou wè nèg yo, yo travay di pou yo soti yon albòm ki vrèman de kalite. Sa, se, sa m pa, franchman, m pa gen anyen a dire de twò de albòm sa. E, m p ap di twòp bagay negatif sou li paske li apèn soti, li apèn soti mentnan, ou pral wè ki efè mentnan l pral fè mentnan. La nou pale de kalite, nou pale de chwa, nou pale de chwa mizikal, nou pale de idantite yo. Mentnan, se ki efè sa yo pral fè. Èske mizik sa yo pwopoze yo, jan yo pwopoze albòm nan, èske se yo etidye mache an, yo gentan konnen si y al nan sans sa, y ap fè gòl. Mentnan, gen anpil moun ki pral di ke mizik mentnan vin yon bagay komèsyalize. Men, mizik se te toujou se yon bagay komèsyal. Ou pa ka fè mizik pou l pa komèsyal. Ou oblije fè l komèsyal. Aprè, sa depan de sa w vle fè a. Men, konpa se yon jan mizikal komèsyal. Prenons pa egzanp, Bob Kayou ki soti yon mizik avèk konpa. Nèg la fè kòb, nèg la fè plis kòb sou mizik sa ke lè l ta fè rap. Bon, sa se yon lòt sijè ke m vle vin ansanm avèk li. E m ap vin avèk li nan pwochen videyo a, e sou mizik Bob Kayou an ki ap fè anpil pale anpil la. On dirait ke Bob Kayou se yon albòm li soti, tèlman Bob Kayou fè pale de li. Bob Kayou fè pale de li, menm jan, se kòm se menm jan de gwoup sa yo ki soti albòm nan. Poukisa? Paske soti yon mizik ki komèsyalize, mizik lan bèl. N ap vin sou sa, men se pa le sujet. Mentnan pou Harmonik. Pou Harmonik, nèg yo titre albòm nan Maturité. E se vre nèg yo vini avèk yon sètèn matirite ke lè m ap tande tout albòm nan, m di waw. E nèg yo toujou fè gòl nan tout sa y ap fè. Donk, ou pa ka di konsa ke w ap tande Harmonik pou pa gentan konnen se Harmonik k ap jwe. Sa se si. Men, la nèg yo fè de kolaborasyon ke m twouve vre, ke m twouve ki trè enteresan. De albòm sa yo, de gwoup sa yo ki soti albòm nan, yo fè de kolaborasyon avèk de atis ki pa nan milye yo a, ki trè trè enteresan. Fò m peze sou sa ki trè trè enteresan. Paske sa pwouve ke atis yo, yo mete yo ansanm. Yo mete yo ansanm, yo inifye yo pou yo ka pwomouvwa la mizik ayisyèn. Paske se sa avan tou. Se fò nou fè kli, fò nou fè mizik ayisyèn nan, fò l tounen yon mouvman. La mentnan, ou wè pa rapò a albòm Gabel lan, yon moun k ap tande Gabel, lè l rive sou pati kote ke Vag Lavi ap depoze, kote ke Kanis li menm chante ladan l, yo pral dekouvri, oh, ki atis sa, yo pral mentnan fokis mentnan sou atis sa, ki sa l pral fè. Mentnan, ou wè paralèl la? Ebyen, se de menm osi, sou albòm Maturité a, nèg Harmonik yo, yo envite Mechans-T, bon, e Vanessa Désiré ki ranplase lòt ti dam nan ki te chante avèk Mac Dia, ki kòman, mwen p ap ka separe, epi yo ranplase l sou albòm nan. E de atis sa yo ke yo envite a, se de atis ki nan yon inivè diferan, san oubliye Danola. W ap wè se de atis ki nan yon inivè diferan, men lè yo entegre yo nan mizik, nan konpa a, gen de moun ki tande konpa sèlman, ki pral tande atis sa yo, ki pral di, ok, bon, al gade kisa atis sa li menm li fè, paske li byen pase. Se trè, trè enteresan. Sa se yon pwen pozitif nan 2 albòm yo. Mentnan preferans ki gen ant 2 albòm yo, m twouve ke Harmonik sonnen pi byen ke Gabel. M twouve ke Harmonik sonnen pi byen ke Gabel. Sa pa vle di ke albòm Gabel lan pa bèl, se pa sa ke m di. Men m twouve o nivo de melodi, o nivo de chwa mizikal, m twouve ke Harmonik li gon anplis sou Gabel. Li gon ti anplis, on anplis. E sa ke m pral wè nan albòm Harmonik lan, se ke albòm sa, se fè m sonje albòm Jere m, premye albòm ke Harmonik li soti an, li te soti an. Kote ou wè nèg, 3 mesye, 3 ti mesye yo, ki se Nickenson Prud'homme, epi Senders e Mac D. Yo, nan premye albòm nan, ou wè nèg yo chante bokou, yo tou le 3 chante anpil mizik sou li, epi gen duo, yo fè trio, yo fè duo, yo fè duo. Men se menm jan an tou pou albòm sa. Se kòmsi ou jwenn, se kòmsi ou Jere m nimewo 2. Ou konprann, pou nou ka byen konprann sa m ap di an. Donk se sa ke mwen m panse pou li menm. Mentnan, siksè albòm nan, sa se pou piblik la. Se deyò a. Ki jan enpak lan li pral fèt. Ki jan li pral enpakte moun yo. Ça reste à voir. Paske gen anpil bèl mizik nan tou le 2 albòm yo. Mentnan, se kòman yo pral delivre nan live, kòman yo pral fè ke pou moun yo renmen anpil mizik. Paske gen de mizik moun yo ap tande la mentnan. Pa egzanp, sou albòm Gabel la, gen de mizik moun ap tande mentnan, yo poko vrèman renmen l. Men kòman nèg yo pral fè yo, moun yo, fè pou mizik sa rantre, kòman rive sou moun yo, le mot juste. Kòman yo pral fè pou yo rive sou moun yo. E se trè enpòtan. E m panse ke nèg yo gen ase entelijan, m panse yo pral prepare yo nan live lan pou yo ba yon bon rezilta. E ce qui est le cas d'Harmonik aussi. Donk, vwala, se avi JJ Music sou 2 albòm sa yo. M panse ke nan kèlke mwa ankò, nan kèlke semèn, m ap retounen ankò sou sa, sou bagay sa, epi vwala. E donk, kite avi pa ou nan kòmantè, pa janm bliye sa, kite avi pa ou nan kòmantè, sa fè nou plezi. Donk, pou di m sa w panse de 2 albòm sa yo, si w tande yo, donk vwala. Donk, e jan w wè a, m vini tou, m pa t vle kite jou an pase. Aktyèlman la, m okipe, m okipe, m ap okipe m de pwojè a la, paske ane sa fò m vrèman soti pwojè sa, paske m gen pwojè mizik la, sa fè lontan, e fò m vrèman soti l. Donk, m di, bon, m kouri fè ti reyaksyon sa vit fè. E aprè, touswit aprè reyaksyon sa la, se seyans studio. M pral nan seyans studio la pou nou travay. E toujou pataje, toujou, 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 toujou pataje, sa fè m plezi. E osi sa fè m, pou moun ki pataje, ki renmen sa m ap fè a, franchman, sa touche m, sa touche m. Donk, dikou, poukwa pa, m pa site de non, hein, fò m site de non. E ki toujou kite kòmantè, ki renmen reyaksyon. Jodi a la, nou pa vini avèk acting, kòman? Nou pa vini avèk acting e komedi, hein? Nou pa vini avèk pati komedi, hein, mezanmi. E, donk, vwala. Donk, nou pa vini avèk pati komedi, hein? Paske n ap fè yon bagay ki bay. Donk, nou salye Francillon Nadège, n ap salye Francillon Nadège, n ap salye Guerna Saint-Louis, Neske, Naomi Delus, e n ap salye tout moun, e n ap salye Safira Laurent, ki kite mesaj pou nou, n ap salye Claire Turenne, Davidson Peterson, ki la depi le debi avèk nou. Nou salye w, e nou salye nou, e toujou kontinye pataje, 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 e lage yon ti pous ble, aktive klòch lan pou nou ka resevwa notifikasyon yo, se trè trè enpòtan. Nou ba w randevou nan yon lòt pwochen videyo kote ke nou pral kòmante, nou pral kòmante e sou mizik Bob Kayou an. Prepare de kesyon, prepare sa w, e sou nan kòmantè yo, kite de kesyon, kite de avi, epi n ap fè de avi ansanm, poukwa pa. Ale, tchaw!